E èske moun sa ap pèmèt mwen rele l piske l ap koute emisyon la kounye a? M espere ke li pa nan travay. E ban m eseye pran chans lan pou ke li pa bezwen idantifye non l. Li gen dwa pè tou l pa vle pale. Men m ap mande l sa, si l vle pale, paske e mwen l te rele di li. E m pa konnen si ou vle fè yon ti pale ansanm avèk nou, men ou konnen m an dirèk deja nan emisyon an. Piske yè w te pale avèk mwen, san ke nou pa bezwen bay non, nou pa bezwen di ki moun k ap pale a. E ou ka fè yon ti pale avèk mwen, bonsoir, e sou eleman enfòmasyon ke ou konnen, e piske ou te gen yon pwòch ou ki te di w ke gen yon kesyon vwayaj k ap fèt. Èske nou ka fè yon ti pale sou sa? Wi, nou kapab wi. Ok, m ap koute w. Eksplike moun yo kisa pwòch ou a te di w, zanmi w lan, anfèt, pwòch ou a te di w, ann di l konsa, pwòch ou a te di w, e ki demach ou te mennen, kouman bagay yo te fèt. Ok, mwen te jis vini, epi li eksplike mwen afè viza, li gen yon moun k ap fè l jwenn viza pou l ale Ozetazini. Epi, bon, kòm li konnen mwen menm m kapab ede li, m te di jis avan ke mwen bay, mwen ede l, fò l te kapab fè m jwenn avèk moun nan. E vrèman vre, mwen desann ansanm avèk li, epi mwen rive nan enteryè, epi mwen jwenn avèk mesye an. Men, mesye an, depi jan m wè l lan, m wè ke se pa yon moun. Alo, alo? M wè l pa la moun li bay lamen avèk moun e anndan an. Men, lè mwen mande misye e kòman sa kapab fèt, li di m bon, e m ap bay 2000 dola alavans, epi lè moun mwen an fin jwenn viza, epi l ap ba li lòt 2000 dola, fè 4000 dola. Epi mwen di l konsa ke èske m ka konnen a kiyès m ap pale a? Epi m wè misye etone, paske li wè ke mwen pa yon moun ki tèt anba. Ok, ok, wi n ap koute w. Alo? Wi, n ap koute w. Ok. M di si m di konsa ke si m ap met yon kòb konsa deyò, fò m kapab konnen a kiyès m annafè. Èske w konprann sa m di w lan? Li woule, li woule lang li ban mwen, li woule lang li ban mwen, men li resanble misye bay yon non ke l rele Kadhafi. Men èske se nan ministè la menm ou t al rankontre a misye? Wi, nan ministè enteryè m al rankontre avèk li. Ok. Èske misye te nan yon biwo, l antre yon kote avèk ou oubyen? Non, li pa t rantre, li pa t rantre nan biwo, men li te jis rete nan lakou a, men m wè tout moun k ap rantre yo, kit moun ki avèk an vès, paske m pa rekonèt tout moun anndan ministè lan. Men se yon moun ou santi tout moun konnen nan ministè a prèske? Ya, se yon moun m santi tout moun konnen, paske m wè l salye, tout moun salye li, kòman w ye, kòman w ye kamarad, kòman w ye, ou konprann sa m di w lan, m wè tout moun salye l, sa vle di se yon moun. Men moun yo pa janm site non l, yo pa janm site non l. Non, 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 yo pa site non li, yo pa site non l. Èske w konprann? Sèlman a moun ki te fè kontak avè l pou fè l patisipe nan yon fòmasyon ki ta pral fèt Ozetazini. Èske w konprann sa m di w lan? Se moun sa a, lè m mande li, li di m konsa misye rele Kadhafi. Paske misye pa t vle idantifye, paske m di m pa ka ba yon moun yon kòb, epi kounye a la menm menm pou pa idantifye w. Men sa neve w la di w, èske neve w la pa t di w ke li te konn moun yo? Kiyès ki te envite neve w la nan pwogram sa a? Bon, li sanble se yon lòt moun ki vwayaje deja, ki te ale nan pwogram nan. Ki te ale nan pwogram nan, ki envite l ladan l. M pa menm kwè moun sa a, m pa menm kwè moun sa a, tout lè l t ap fè demach lan. Lè moun nan t ap fè demach li menm pou l te ale a, se pa yon moun k ap travay nan ministè a tou ki te ale a. Ok, moun sa pa t ap travay nan ministè a? Non, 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 li pa t ap travay nan ministè la. Kounye a, ofinal, kisa w fè? Èske w bay misye lajan an? Kouman konvèsasyon an fini pandan w nan lakou ministè a ansanm ak misye? Non, enben negosyasyon an bon, moun, li pa idantifye l ban mwen. Èske li te bay kòb la? Paske lè m mande l, lè m mande l pou l idantifye li, m di m pa ka met yon kòb konsa deyò, 4000 dola, ok, m ap bay 2000, epi lòt 2000 lan aprè lè moun nan fin jwenn viza E aprè kisa w fè? Ebyen, m jis ale, li di m sèlman, e l ap pran kontak avèk. L ap pran kisa? Alo, alo? Ou konprann, kòm mwen vle. Ya, mwen la wi. Si m enterese, kòm mwen vle, si m vle ede, si m vle ede jenòm nan vrèman, si m enterese, m a ede jenòm nan. Ou konprann? Paske jan l wè m ye a, m genlè pa vle ede jenòm nan. Ok, kounya lè w pale avèk neve w la, kisa l di w an tèm denfòmasyon? Kiyès ki te ba l kontak sa a? E kiyès ki te fè l wè a moun nan? E sa neve w la di w kòm lòt enfòmasyon? Bon, li di m, li di m s on zanmi ni ki patisipe nan pwogram nan, s on moun ki patisipe nan pwogram nan, ki envite l pou l vin nan pwogram nan e ki fè l wè avèk mesye an ki di li rele Kadhafi an. Bon Kadhafi, bon Kadhafi mezanmi moun rele Kadhafi sanl pa gon lòt anyen dèyèl ankò. Nou pa gen Kadhafi an Ayiti? Wi, paske m konnen Mohamed Kadhafi mouri. Ya. Èske w konprann? E menm lè l ta rele Kadhafi, fò l ta gon lòt, fò l ta gon, fò l ta gon Jan, fò l ta gon Pyè, fò l ta gon Etyèn. Èske w konprann sa m di w lan? Men, men, men ou di m ke ou wè misye alèz nan ministè a. Alèz, alèz, alèz. Se moun ki konnen. Se moun ki konnen kote l ye a. E moun, moun anndan konnen l tou. Moun ki nan ministè a konnen l paske yo salye l nòmal, bay akolad, non yo konnen li. Ok. Men, men, mèsi, mèsi anpil. E, men aprè sa, e, neve w la pa di w lòt enfòmasyon ankò, lè w fin ale a, li pa ba w lòt detay sou sa ankò. Li tou, li tou abandone. Bon, li oblije tou abandone paske menm li menm li vin wè moun nan li menm li sou, li sou mannigèt tou. Ok. Ou konprann menm li menm li paske si se konsa kòm zanmi an te envite l li menm kòmsi li panse ke mwen menm m ka ede l èske ou konprann sa m di w lan li di m sa men lè m rive moun nan wè se yon moun je kale m ye kòmsi li pa li oblije fè bak. Trè byen, trè byen. Men jan w wè misye alèz la, jan w wè Kadhafi alèz, se kòmsi se yon nèg ki abitye nan mouvman deja. Ou santi misye alèz, se yon nèg kòmsi. Li alèz, li alèz. Li alèz. Ok, ok. E men pa. Se yon moun k abitye anndan menm, se yon moun k abitye, paske pandan m kanmenm ap pale avè l la, anpil moun vin ba l akolad, vin salye li. Èske w konprann Ok, kòm direktè jeneral la ansanm avèk mwen la, èske w ka fè yon ti deskripsyon pou nou? Misye kout, li klè, li nwa, li wo, li mens? Wi, se pa yon moun ki tèlman kout. Ok. Se pa yon moun ki tèlman kout e vizaj, vizaj li rete, vizaj li rete nan, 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 nan. Li pa t chanje telefòn avè l? Nan tèt mwen, li, vizaj li la. Men kounya la, èske. Sa vle di se yon moun, se yon moun si ke m ta vini, m t ap wè ke se li. Men èske, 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 bon, kanmenm, neve w la konn nimewo misye, piske fò neve w la te pale a misye anvan l vini. Ya, ya, li pale ansanm avèk li. Wi, neve w la konn nimewo misye. Wi, li konn nimewo a paske li rele li pou l di l konsa ke l ap mennen matant li kote l. Enben, ok. Enben, ou kwè Kadafi ta gentan mouri? Non, Kadafi te, sa yon lòt Kadafi, e pa menm Kadafi a. Men mèsi anpil. Mèsi anpil. Se pa non. Mèsi. Depi se yon ede non vanyan. E non vanyan. Donk si ta ka, si nou te ka jwenn telefòn sa, li t ap trè itil. Non, ou konnen jounalis la pa rive nan nivo sa. Oh, dakò. Jounalis lan pa gen sa kòm misyon ladann, kòmsi nou pa ka, ou konprann? Sa e ou menm ki pou kontinye, dam nan pale. Paske mwen, misyon m nan pa rive. Li pa rive nan nivo sa. Nan parèy ministè a. Tankou mwen, mwen nan sizyèm etaj. Lè m antre nan biwo m, se m soti, si m pral nan lòt randevou. Men moun antre, soti. E mwen di w ke moun mwen te entèsepte avèk lo paspò a, ke paspò sa yo, moun yo pa vle vin pran yo, gen youn ki te vin kote m di non, e devan jij la pou ale. Li te vin avèk yon pwòch li, men se yon jèn. E men, gon bagay senp yo ka fè. Moun ki bay paspò yo, yo ka di men kiyès, men a kiyès yo ye. Men a ki, wi. Men li senp wi, konbyen paspò konsa ou te sezi konsa? E li prè de 14 ou 19, 9, yon bagay sa. Enben sa m di w, moun ki bay paspò yo. Men misye pa pale li menm. Kot nèg ki gen paspò l nan men l yo, sa l di? Non, m poko pran, m poko pran vrè otè a. Se moun ki t ap pote paspò a ki la. Moun ki, misye konn, misye konn ba kiyès l ap pote l? Non, m konn tout moun. Non, m gen tout enfòmasyon sou li. Lokalize tout bagay. Gen tout enfòmasyon sou li. Nèt. Èske w konnen ke viza w cancel? Non. M pa okouran. Ou pa konn sa? pa di men Boukante Lapawòl ka nan sole oubyen ki mande w sa. Non, m pa okouran. Swa anonse w oubyen mande w sa. M pa okouran de sa. Ki dènye fwa w vwayaje DG? Lè m t al resevwa plak la. Ok, depi lè w poko ale? Non. Fò w ta eseye fon ale wi, oubyen mande fon ti. Bon, m pral verifye sa, byen si, e m ap fè w konnen. Paske an règ jeneral, ou ka gen pann pati la. Bon, n ap verifye sa, epi tou, l ap koni, nou pa gen. Radio Mega. Sa etone m petèt ke ou pa gen nouvèl ki rive vin jwenn ou. Non, m poko. Ok. Prezidan de la Repiblik lan, li okouran de kesyon sa a, e kabinè l konn kesyon sa a tou, afè viza a. Gen anpil moun ki sispèk e ki panse ke ou genyen kanmenm yon sètèn enplikasyon ladan l. Bon, e si m gen yon enplikasyon ladan l, se ke se e mwen ki te an chaj fòmasyon an. Fò m tou rekonèt sa, m p ap demake m de li. Men mwen m pa gen okenn enplikasyon. M ka gen sètèn iregilarite, men an matyè 1 de trete avèk lajan, avèk moun, sa se 100 pou 100 fo. Fè moun pase oubyen moun ki pa dwe ale, sa nou de lwen kou de prè nou pa ladan. Sèl sa nou konnen nou di ke nou bezwen èd tout moun pou nou fè limyè e jwenn tout koupab yo. E kòm nou deja kòmanse deja. Ok, bon, men nouvèl, e jisteman, men nouvèl piske sa trè enpòtan, e zanmi an voye yon tèks ban mwen, men m pral fè misye pale e l ap bay tout eleman de enfòmasyon. Alo, bonswa! Alo? Alo, alo? M tande w trè byen, men kanpe nan yon bon pozisyon pou w pale avè m. Bese volim, bese volim òdinatè ki bò kote w la. Zanmi sa n pral pale avè l la, se youn nan moun yo sezi paspò l e l te gentan voye 4000 dola. Paspò l sezi pa ki moun? Non, e pa paspò m non yo sezi. Se paspò sè l, paspò sè l. N ap koute w. Ann ale. Yeah, mwen menm, m ap viv New York. Mwen gen yon ti sè m ki Ayiti. Li gen mari li ki polis, m pa bezwen site non mari a. Mari a fè konnen ke gen yon bagay anba, kòm li gen ti frè l, ti sè l ki k ap viv Etazini. Si li ta jwenn 4000 dola, li kapab fè l pati. Lè ti sè m nan fè m konnen sa, mwen di oke pa gen pwoblèm, n ap fè tout mwayen posib pou nou voye kòb la. Men sa yo di l, yo di l konsa, lè li pati se Florida pou l ale. Lè l rive Florida, si l gen yon fanmi li, fanmi an kapab vin dèyè li. Mwen di pa gen pwoblèm. Lè nou voye kòb la ba yo, mwen voye kòb la ba ti sè m nan, mwen pa konn ki moun li bay li, but li bay kòb la a tout paspò li. Apre sa, yo di l nan 2 semèn, y ap ba l rezilta. Lè l pa janm tande yo, lè li rele moun, m pa konnen ki moun li rele, yo di l konsa, sa k fè li pa kapab ko pati, paske gouvènman an tonbe. Lè premye minis lan demisyone, yo fè konnen tout bagay bloke kounyela, y ap ret tann se lè gouvènman an moute, se lè sa a l ap kapab pati. Pou jis kounyela, l ap ret tann paspò l nan men moun yo, kòb la nan men moun yo, l poko kapab fè anyen. Eske ou ka ou ka ou ka fè nou pale a sè w la pou peyi a tande? Eske l posib? Humm kounye wap pale de moun de sèm nan t ta dwe pati a? Wi. Li Ayiti, mwen menm se New York mwen ye. Men sa wap fè, rele l pou nou epi fèl fèl mande l kòmsi pou l ta fon ti pale avèk nou e m asire w ke nap fè tout demach pou ke li rejwenn paspò a, m pa konn pou lajan an. Men pou l rejwenn paspò a. Al fon ti pale avèk li, mande l ke se èske l vle pale de sa, sa k rive l la, epi wa fè m konnen, wa voye yon tèks ban mwen. Dakò? Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Fè sa kounya, fè sa kounya anvan emisyon fini. Mwen pral fè sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Vwala. E, kòman emisyon sa rele ankò? Boukante lapawòl. Hein? Boukante lapawòl. Bon. E, Dejo tande? Tande. Sa pa m pa gen ase enfòmasyon, donk m ap tann li rele. Donk nou pral gen yon lòt bagay ki klè la, se ke li di li pa konn ki kote paspò a ye. Kòm mwen, mwen di gen yon lo paspò nan men m ki deja bagay. Men pou moun nan pran l, se devan jij la pou l ale. Evidan. Ya. Men fò moun nan tou bay eksplikasyon pou di. Bay eksplikasyon de sa. Kiyès ki bay lajan an. Paske moun ou bay la, paske moun ki bay kòb la. Paske jeneralman gen anpil moun ki bay lajan, vwayaj sa yo nou te bloke yo. Se la pwoblèm nan vin ye. Ou dakò? Nou bloke yo. Donk kounye a la fò moun nan vin di ki moun li bay lajan. Se apati de la nou menm n ap akonpanye moun nan e pou nou met men nan kòlèt moun ki fè sa. Donk, e nan sans sa, m panse ke nou di ke nou n ap mete tout sa n konnen e nou mande konkou tout moun pou nou jwenn brigan sa yo ki komèt fòfè sa sou moun. Paske nou menm nou di ke fòmasyon sa, se pa, e pa pou sa ke nou te fè l. Fòmasyon an pa t fèt pou sa, e jan m di nou an, e n ap chache de eleman denfòmasyon. Mezanmi, e pa de moun m wè k ap rele, men èske moun yo gen de bagay kòrèk? Zanmi sa a, li pèsiste anpil pou l rele. E, alo, bonswa. Bonswa. Wi. M ap salye Misye Henry Herrier, ki se yon jounalis k ap travay pou peyi a. Enhen, ban m tou mande w sa an pasan. Èske ou te nan vwayaj la? Wi, mwen se yon moun ki dwe benefisye vwayaj la, men ki poko jwenn li paske paspò mwen jiskaprezan mwen poko rekipere l, men m te vle fè yon ti pale pa rapò emisyon enteresan. Ok. Di mwen, kiyès ki te envite w nan vwayaj sa a? Mwen envite pa yon gwoup ki se OGL, ki se Òganizasyon Gran Lakou. Òganizasyon ki sa? Òganizasyon Gran Lakou. Nan ki zòn òganizasyon Gran Lakou a ye? Òganizasyon sa sitiye antre premye e dezyèm enpas Lavo. Ok. Depi kilè w bay paspò a? E paspò mwen depi mwa, bon, se te depi zòn mwa, mwa jiyè, antre mwa jiyè yo. Men sepandan, nou te gen pou n te vwayaje, e nou te gentan rankontre avèk DG a paske li te chita fè òganizasyon, paske li fè li an fonksyon de òganizasyon ki rekoni, e nòmalman òganizasyon sa ap travay pou kominote yo. Ok, kounye a, kisa k fè w, kisa k fè w poko pati selon ou menm? E bon, selon mwen menm, paske DG te fin chita, paske jan ke l fè l kòm prensip, li chita avèk moun ki prale yo, li wè vizaj yo, epi l pale avèk yo, epi pa gen anyen a revwa avèk bagay ki gen rapò a lajan, paske se te yon gwoup de Non, ou pa ka konn, tande, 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 la se yon lòt travay w ap fè, tande, tande, tande. Alo? Ou pa ka, tande, tande, ou pa ka di DG a pa gen anyen pou l wè a lajan, ou pa ka fè sa. Non, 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 mwen menm m ap pale w de gwoup pa m nan, gwoup pa m nan, Non, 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 ou di DG, tande, ou di DG a pa gen anyen pou l wè a lajan, ou pa ka fè sa. Non, mwen menm, m ap pale w de gwoup pa m nan. Pale pou òganizasyon, men ou pa gen dwa pale pou DG a. Òganizasyon, òganizasyon m nan, nou se 20. Nou 20 moun sa yo deja te pwomèt ke n ap vwayaje ansanm. Nou te rankontre depi an mwa jen, gwoup pa nou an. Epi mwa jen, li di nan yon mwa nou menm e kisa l ap fè l vwayaje li menm sèl. A sèt epòk, epi nou pran tout dosye nou, tout kopi paspò yo. Sèlman te gen nan nou k potko gen paspò prè. Kounye a, men nou menm nou te toujou kwè ke mwa jiyè n ap pati nou menm pou ke n al pran fòmasyon jis nou retounen a la baz pou nou retransmèt moun ki nan kominote nou epi fòmasyon ke nou pral pran. Enben, pa gen pwoblèm mon frè, e pou kounye a, pati w la, yon ti jan ipoteke. Posiblite pou pati a. Bon, paspò sa yo, Guerrier, se yon bagay ki ka fèt petèt. M konn òganizasyon trè byen. Sa k ap pale a, m te reyini avè yo. M te nan demach, m te esplike yo, m te fè fòmasyon de baz pou yo sou sa. Ke paspò sa yo, nou di, nou te vin bloke yo tout. E nou pa p remèt paspò yo pa grenn moun. Genyen yon responsab ki te vin fè demach yo. Paske pou nou fè travay sou dosye moun nan, fò paspò a, nou fè kopi a, epi nou genyen l, epi se envitasyon yo vini, tout sa yo te vini. Donk, n ap remèt paspò yo avèk chèf òganizasyon an, epi avèk yon lis kote ke l ap siyen ke l resevwa yo. Ok. Si gen, nou pa gen paspò. Si paspò moun nan pèdi, se li pèdi deyò. Ok. Men sa k nan men nou yo, nou remèt yo avèk òganizasyon yo, e answit, sa k nan men jij la, ke mèt yo pral pran epi yo bay esplikasyon. Trè byen. Enben, mwen kontan fè ti koze sa avèk ou. Men anvan m ale, Fednel, mon chéri, gon yon kesyon de kòdonatè fwontalye k ap regle la. Maten an, m te tande misye k ap kase met nan men yon depite. Pòs sa, depi kilè l anndan ministè a? M ap di w Guerrier, ministè de lenteryè gen responsabilite pou l asire sekirite e sirte tout sa k ap rantre sòti pou anndan peyi a. Donk, nou gen de pòch de anpil dezòd ladan li. M di w m gen de dokiman la avè m, w ap wè nou bare konte dèlko k ap pase, machin k ap pase, yon seri de bagay. Dè ke yon peyi a yon lòt peyi konekte pa tè, pa mè, pa è, tout sitwayen k ap rantre gen 2, gen 3 enstans ki enterese avè l. Dabò, y a limigrasyon pou dokiman de vwayaj, answit, y a ladwann pou si l ap transpòte dè fè oubyen dè machandiz. Answit, y a osi byen lapolis si y ap chache dè endividi mal entansyone k ap komèt dè fòfè, dè dega ke yo pa dwe antre lakay moun oubyen sòti yon lòt kote. Donk, nan sans sa, m panse ke nou menm nou genyen yon kòdinasyon nou mete pou asire sekirite e sesi sou tout lon fwontyè a, e m panse ke se yon inisyativ ki dwe pèmèt nan tout zòn sa yo pou bloke sa. E m ap di w ke si genyen altèkasyon ki fèt, dè pwopo ki di, bon, nou deplore li, nou menm nou pale avèk depite a pèsonèlman, lè l te fè premyè deklarasyon an, nou pale. Nou te menm di ke fòk nou rankontre paske enfòmasyon depite a te ban mwen ki gen rapò a viza a. Èske gen depite ki te vin bay presyon pou yo voye moun vre? Antre nou. Gen depite ki t al mande pou yo met yon moun pou li? Bon, fòmasyon an te enterese tout sektè. Talè, Ednel, monchè. Non, pa gen depite ki vin bay presyon. Ok, m retire mo presyon. Èske te gen palmantè ki di w, monchè, lage grenn moun sa a pou mwen? Mwen di w ke tout moun te enterese fòmasyon. Non, tout moun. Ou wè mo enterese a? Bon, menm mwen m enterese. Men m ap mande w, èske gen yon moun, pa egzanp, pa pèsòn entèpoze, ki di, DG, e lage grenn moun sa a mwen nan fòmasyon an? Mwen di w kesyon fòmasyon kouvri pou tout òganizasyon, tout moun. Wi, mwen konn sa deja. Ban m reprann kesyon an. Èske sa rive ke gen yon otorite ki tande bagay la, ki di w, DG, lage grenn moun sa a pou mwen? Grenn moun? Non, li pa ka di grenn moun. Menm si senatè a vin kote nou, li ta di nou sa, oubyen depite a, se de fason òganizasyon. Kijan l di l? Non, m di w, sipozon ke l ta di sa. Sa nou ba l kòm repons se ke. DG Fednel, sa vle di ke, bon, mwen menm si m te okouran m konnen w, m t ap di w, a, Fednel frè m. Nou pa fè grenn moun, se delegasyon. Non men èske sa te rive? Non, mwen di w ke depite ou senatè ki ta rive mande sa, li pral konfòme l an delegasyon ki sot nan kominote l la. M pa pale de evantyalite non. M pa gen grenn depite ki vin mande m grenn moun. Non, m pa gen sa. Pa gen okenn moun ki di w monchè lage grenn moun sa Non, m pa gen depite ni senatè ki mande m lage grenn moun. Men pa gen yon patikilye oubyen yon jij oubyen yon ofisyèl. Non, m pa nan grenn moun ki vin mande m grenn moun. M pa nan grenn moun, se avèk òganizasyon. Peyi a chanje, ou konn sa? Ki jan chanje a? Si gen yon pati k ap fèt, epi peyi a konnen, pa gen yon grenn moun ki vin di w monchè pran moun sa mwen, monchè peyi a chanje. Non, m pa gen sa, m pa gen sa. Bon m di w, gen Herbert Joseph nan nivo li a avèk yon pwogram FBLA, timoun ap pati. M pa nan grenn moun. Ou konn, gen de nèg anndan peyi a ki vin di Herbert Joseph, Herbert Joseph wi. Monchè, gade pou wè si w te ka fè grenn moun sa ale pou mwen. Non, nou pa. Sa vle di, ò, leta ap fè yon bagay pou pa gen yon grenn moun. Mwen di w ankò ke se. Non, Ayiti chanje, monchè, m renmen peyi a. Bon, m ap rete nèt kounye a. Se òganizasyon nou fè pwogram nan, e pa grenn moun. Nou pa pran grenn moun nan moun, nan men moun. Ok, ok. Ok? Nou pa fè l avèk grenn moun. Menm jan nou fè l avèk delegasyon kazèk yo, nou fè l avèk òganizasyon. E nan sans sa, nou gen posibilite pou n verifye tout iregilarite e tout sa ke nou dwe verifye pou n fè limyè sou li. E tout sa m ap di w la yo, lis moun ki ale, lis moun ki ale yo, yo dispoze, disponib, yo la maten an m ap travay sou yo. Ok. Men ou pa t okouran ke gen moun ki rete, non? Non, se kounye a m aprann sa. Ok. E ban m di tout moun, moun k ap rele m yo voye yon tèks mesaj, paske m pa konn kiyès ou ye, m ap pran anpil kou la lè m mete nan dirèk ki pa posib. W ap voye yon tèks mesaj, w ap di men ki moun ou ye, si w konsène vre, mwen m ap tann w apèl la. Ok? E dènyè kesyon DG pou mwen. E nan dènyè rankont ke m te genyen, lè m te vin gen de reta nan fòmasyon an, m te ekri konsila epi m fè 2 rankont sou li avèk yo. Dènye rankont yo, nou te, yo te, yo te esplike m, paske nan premye vwayaj yo te konn gen 15, 17, men gen de demann ou wè gon kantite, 34 eksetera. Epi yo te mande m poukisa volim nan ap ogmante. M te di yo jisteman paske nou gen anpil demann epi nou vle fè fòmasyon an de fason nasyonal pou tout kolektivite a. E nou te menm fè yon lòt pwogramasyon. Donk a oken moman nan 2 rankont sa ke m te fè yo, m pa t genyen jan de enfòmasyon sa yo la. Donk sa vle di ke mwen pral chache konnen bokou plis e pa le byè menm enstitisyon sa yo sou diferan delegasyon ki te pati yo. Sa m asire w, dè demen m prale mete kanpe yon komisyon pou sa. Gen anpil Kiben k ap debake nan peyi a depi yon sèten tan. Èske yo antre pa ki vwa? Vwa terès, maritim, Jeneralman, gon liy ayeryèn ki fè sa, ki fè Kiba. Wi, m kwè genyen Sunrise ki fè li. Men gen enfòmasyon ki fè konprann ke genyen plizyè Kiben ki ap antre pa bato. Bon, nou fò nan sa tou Ayiti. Bon, sa yo m pa, m pa, m pa gen enfòmasyon sa. Sa vle di ke nou pa gen kontwòl peyi a, enteryè pa gen kontwòl peyi a. Nou gen, mwen di w ankò ke imigrasyon kontwole tout 3 fason moun antre nan peyi yo. Donk, nou pa genyen egzakteman enfòmasyon gen Kiben k ap antre pa bato. Sèlman m konnen Kiben yo antre pa liy ayeryèn nan tout rapò ke nou genyen. Nou gen moun nan pò, nou gen moun nan ayewopò, nou gen moun nan apye. Donk, Kiben an te ka antre tou. Kiben an te gen dwa Sendomeng, li antre pa vwa terès tou. Oke? Men si genyen yon liy, gen navigasyon, gen bato k ap antre Ayiti, k ap fè Kiba, sa, se te ya yon vwa ke li ka toujou antre, men de fason regilyè. Donk, de fason regilyè. Dènyèman, te gen 2 ka, nou te gen 2, yon bato ki te vini, imigrasyon te entèsepte l, pami lèkèl te gen yon Ayisyen ki antre nan peyi l, menm si l te antre san dokiman, e paspò l te perime, li gen kat elektoral li, men te gen yon etranje avè l ki te yon Kiben, imigrasyon te entèveni, bato a te entèveni, nou te refoule moun sa a nan pwòp e nèt nan peyi l. Donk, e nan sans sa, nou menm, tou 3 fason ke moun antre sou teritwa a, li kontwole pa imigrasyon, ladwann e lapolis. Bon bagay. Enben, e nou kòrèk la, e n ap gen pou n fè yon lòt ti koze ankò yon pwochèn fwa. E èske w gen yon bagay ou vle ajoute pou petèt kominote an, peyi an k ap koute n, piske dosye viza sa a, li kanmenm Bon, sa pwouve m ke, sa pwouve m ke se te yon pwogram ki te enteresan. Non, sa pwouve m, sa pwouve yon lòt bò tou, w ap dakò ke anpil moun bezwen kite peyi a. Ya, bon, Nou menm nou pa t fè l nan lespri pou kite peyi, se te nan lespri pou nou, paske yon viza 3, 2 semèn eksetera, nan lespri pou moun te pran fòmasyon. Non, yon viza 2 semèn, se yon viza a vi. Gen moun ki di, ba l yon viza 24, bon gen moun ki di, ba l tan pou l rive èpòt la. Ya, ok. Epi l kòrèk. Donk, nou menm nou te fè fòmasyon e nan lespri sa a pou nou fè moun yo genyen plis konesans de yon seri de milye e vin transmèt sa yo wè lakay yo. Donk, se vrè genyen tout sa k rive la yo, ke mwen di w ankò, nou pral chache konkou tout sektè. Tout fòs, tout antite, e menm o nivo ministè afè etranjè ki te fè koulwa de transmisyon pou nou, menm o nivo anbasad amerikèn, e byen nan konsila a, ki te travay avèk nou a 2 repriz, pou nou rive met men nan kòlèt non sèlman moun ki t ap pran lajan nan men moun ke nou deja inisye, e pou nou fè limyè totalman, e nou swete ke pwogram sa kapab tou kontinye pou itil a kominote a. Dakò. E Fednel monchè, m konnen ke w ap mennen ankèt sou kesyon an. Mwen gen yon sitwayen la ki di m li gen 2 paspò deyò l pèdi 8000 dola. Ou vle tande temwanyaj li? Li pa gen anyen ke l dwe fè, ba nou non moun ki resevwa kòb li. Alo bonswa. Nimewo paspò l, n ap aji an konsekans. Wi alo bonswa. Kouman w ye? Ba l non l, ban m non l. Mwen byen wi e ou menm? N ap kenbe, n ap koute w. Bay tout verite, pale klè, san detou. San detou. Ok, well, mwen menm m ap viv nan Orlando. Wa. Florida ok so mwen gen yon zanmi mwen ki ap viv Miami epi mwen tal vizite li sa ka gen yon mwa pase ke sa epi m konnen ke fanmi l ap viv Ayiti yo Jakmèl epi lè m ale m wè ke li te gen 2 sè li ki rantre epi m ap di oh e pa sè yo vini kilè yo pwale. Epi sè li di m non, sè yo pa pwale, se yon pwogram viza k ap bay Ayiti e ke sè l yo benefisye ladan. Epi se le moman m ap di misye, o, bon konnen mwen gen fanmi m Ayiti tou, m gen sè mwen, ou konnen gen yon pwogram ou ta fè m konnen. Misye di a monchè, m panse nou tout isi, paske mwen m gen majorite fanmi m ap viv isi. Epi m di non, m gen yon lòt sè mwen ki Ayiti, eksplike m kijan sa ye. Misye di m ok, se yon moun li gen ki nan ministè lan, epi te gen yon pwogram viza k ap bay viza diplomatik, epi li menm li te vin patisipe, m kwè li t ap di m sa t ap koute li 1500 dola, sa te koute l apeprè 1500 dola pa pèsòn. M di a monchè, fè ou ta fè m konnen sa. Epi l di m bon l pa t konnen, epi tou l vin mete m okouran kounye a la, and then nou ka fè sa, men s on moun ke m fè konfyans. Epi sa k vin rive, m di misye enben pa gen pwoblèm, fè kontak pou mwen, epi mwen menm menm m ap m ap fè w jwenn kòb la epi pou pou n patisipe. Epi mwen vin rele sè m nan Ayiti, epi m di sè m nan konsa ke bon, gon pwogram viza k ap bay la, m ap voye yon kòb ou know, pou li menm menm pou l kite Jakmèl pou li antre Ayiti, paske patnè m nan di l gentan fè kontak, gen moun k ap tann sè m nan, you know, devan ministè de lenteryè. Sè m nan soti Jakmèl, menm kote l antre an nan menm jou an, yo mennen l ale nan ministè de lenteryè, li pote paspò li, yo pran paspò li, epi lè yo pran paspò l, yo fè l pou l al ranpli yon fòmilè, epi yo te di l pou l vin fè foto. Epi lè m tande bagay lan, m gon lòt patnè m ki bò kote m nan, m tou di l sa tou, e la pou la, nou voye 4000 dola ale bay yon sèten Philippe, m pa konnen Phil, m pa konn, mwen menm mwen pa nan kontak a oken moun. Se patnè m nan ki Miami an, m ba l kòb lan, epi li di m li voye kòb lan bay yon sèten Philippe. E jiska prezan m ka di w, m pa, m ap mande misye ki sinyati Philippe lan, paske m gen moun mwen Ayiti tou. Si m gen 4000 dola deyò, m gen 2 paspò deyò, m bezwen konnen ki sinyati Philippe lan, and then ki wòl li jwe nan ministè de lenteryè lan, epi pou m ka konnen kijan m ka jwenn kòb la annapre. Paske depi lè m fin bay misye kòb lan, te gon vwayaj ki te pou vin fèt nan 2 semèn. Li di m vwayaj pa fèt. Epi l vin di m konsa, wò, y ap chanje minis, sa ka pran tan. M di misye, w konnen, ann bay sa vag, just remèt mwen kòb lan, remèt mwen paspò an, m pa bezwen fè l ankò. Paske si nan 2 semèn vwayaj sa fèt, kounye a n ap kouri sou yon mwa l pa fèt, m pa gen espwa ankò. Prefere either mwen jwenn paspò yo, paske m tande jan pwoblèm yo ye an Ayiti pou moun jwenn paspò kounye a, Ou di mwen m met paspò m ak tout lajan mwen. E jiskaprezan, sèl non m konnen ki nan anndan ministè moun te pot kòb bay, se bay yon sèten Philippe. Sè m nan pa janm wè a Philippe lan, son moun ki pran kòb lan nan men l, epi moun nan pote kòb lan bay sèten Philippe lan andedan. Ok, mèsi anpil. Ou tande, DG? Ok, mèsi anpil. Bon, Boukante Lapawòl se sa l ye. Enben! Gen nèg ki pa jwe avèk non yo. Boukante lapawòl. E se nan sans sa a, genyen e, ou mèt pase m idantite a, genyen e on zanmi ki tande non l site nan radyo e l debake la. E nou pral fon ti pale avèk misye. E fon ti chita. E jisteman. El Señor Kadhafi. Kadhafi kouman w ye? Nou la wi, nou la wi. Se ou Kadhafi a? Wi, mwen, mwen. Kadhafi kouman w ye? Enben nou la wi. Poukisa w rele tèt ou Kadhafi? Monchè, se yon ti baskèt n ap jwe. Epi nou toujou ap pale. Bon, m salye tout moun tou, m salye tout moun ki an òd, bagay sa yo. Epi se yon baskèt n ap jwe. Lè m te yon ti jan, 18 an, 17 an, bagay sa yo. Ok. M ap esplike nèg yo, m ap di, mesye, alon prezidan, mesye, tout fè tout tan sa sou pouvwa. E konsa m ta renmen gon pouvwa menn. Ok. Mohamed Kadhafi. Epi nèg yo. Nèg yo tou lage non Kadhafi a nan men w. 17 an, ou konprann, epi, epi nou vin goumen, nou vin antre nan politik. Paske m pa wè w sanble a Kadhafi. Non, pa gen bagay konsa menm. Pa gen bagay konsa menm. E pandan m ap tande radyo, m ap fè yon ti tande radyo, bagay sa yo, m tande non m site. Ki radyo w t ap tande? Radyo Mega. Kounye, aswè a la? Aswè a la, m nan machin, epi. Non, se yon moun ki rele w oubyen? Non, m avèk ekip mwen, men se yon, se yon, DG se kòmsi se ekip pa m li ye tou. Ok. Depi phtk, pa gen pwoblèm. Ou konn Fedna Laplay epi w di ban m tande Boukante Lapawòl. Wi. Kounye a, ou sezi w tande non Kadhafi. O, sa k ap pase konsa? Epi mwen, nèg yo rele m, yo di m fò m pase nan radyo a. Epi m pase nan radyo a. Nou pral fè yon bagay anraje la wi. Pa gen pwoblèm nan sa. E ou konn sa m pral fè? Dam nan di m depi l wè l ap konnen ou. Pa gen pwoblèm pyès. Teknoloji a wo. Pa gen pwoblèm pyès. M pral rele l sou videyo epi m ap fè l kado. Pa gen pwoblèm pyès. M mèt fè foto oubyen? Non, ou annik fè fè videyo, ou pa bezwen fè. Fè videyo kòl epi l ap gade. Non, videyo kòl la l ap gade w. L ap gade m. Pou l wè kiyès ki Kadhafi a. E pou l di si wi ou non. Wi, paske m di w yon pawòl, li di yon bagay la tou. Li di mwen vwayaje deja, mwen bay kòb deja. Non, li pa di sa, li pa di sa. Li pa di sa. Li pa di sa? Menm paspò m poko gen. Li di l pale avè w nan lakou a. Li di l pale avè w e depi l wè w l ap konn Pa gen bagay konsa menm. Ok. Pase yon moun gen dwa, pase m se yon moun ki popilè tou, fò m di nou sa. Se yon moun ki popilè. Non, li, mesye, èske n sonje l di depi l wè Kadhafi l ap konn se li? Wi, li di li. Ok, depi l wè w l ap konn se ou. Rele pou l moute kò l videyo epi pou l wè ki moun. Wi, li menm, bon, li menm, li menm li pa. Non, non, bon, li menm li pa bezwen parèt. Ou pa bezwen parèt, madam, ok, ou vrèman pa bezwen parèt. E ou pa bezwen parèt, men se misye pou gade. Depi w gade l, w ap konnen si se li menm oubyen si e pa li menm. Paske sa n ap fè a la a, se yon bagay k ap ede peyi a. Oke? Se yon bagay k ap ede peyi a e mwen menm se nan sa yo m pi bon. M pi bon nan kontribisyon, nan pèmèt ke peyi an li avanse. E e m ap rele oditris lan ki t ap rele la, e li pa bezwen parèt, li vrèman pa bezwen parèt, men li sèlman bezwen e gade E bon li pa li pa disponib bon m swete lap rele m kanmenm ok bon di mwen ki èske w te konnen pwogram viza a? Bon se yon bagay mwen tande. Guerrier se pwogram fòmasyon e pa yon pwogram viza. Non pa viza yon pwogram fòmasyon. Fòmasyon. Pwogram fòmasyon ki pèmèt ke w jwenn yon viza pou pati ok. Wi mwen tande pwogram nan konnen depi wap fè politik m di bon. Pandan m tande pwogram nan, epi m di, yon bèl bagay mon cheri ap fè, m renmen sa pou kazèk kazèk, m renmen sa yon bèl bagay. M di bon, se bèl bagay. Jis m annik rete sou sa, epi m se yon bagay m pa menm fokis tou. E se yon bagay m pa menm bezwen kòmsi pou m al avanse avè bagay yo pou mwen menm pou m al nan bagay sa. M di bon, bon m fè, m pa ka nan politik, fò m fè paspò m. M pa gen paspò. Epi menm kote a m di m ap avanse pou m fè paspò a, pou m wè si m te ka fè paspò a. Epi menm kote a m di, tout nèg ap di, a ou pa ka nan politik, fò w fè paspò, fò w fè paspò, fòk ou gen paspò, bagay sa yo. E finalman ou fè paspò a? Non, m poko fè l. M poko fè l. Ok, kounye a, dam sa a, nan ki moman ou pral rankontre avè l? M pa gen afè dam menm, menm, menm. Paske se yon moun ki tout moun ap pale avè m. Èske gon moun ou raple w gon moun ki te vin kote w. e ki te mande w. Plizyè moun ki gen dwa mande m èske gen bagay afè bagay ki gen bagay k ap pale, bagay afè viza. M di, a, m pa konnen, m pa konn bagay sa yo. Jis m gen dwa di, wi m tande sa k ap pale. Kadhafi, ekri nimewo telefòn ou an la mwen. Paske jènjan konn nimewo telefòn ou. Jènjan konn nimewo telefòn ou. E sa vle di ke dam sa k t ap pale an, li di l te rankontre avèk Kadhafi an, sa vle di ke ou pa t sonje ke w te rankontre a yon moun. Non, m gen dwa rankontre yon pakèt moun nan ministè. Non, èske w pa t sonje ke te gen yon jenòm ki te vini, ki te rankontre avè w, ki te vini avèk yon matant li e ke nou t ap pale de kesyon viza? Non. Non. Sa vle di, pa gen bagay konsa. Kòm ou t ap tande dam nan. Si yo pale, li gen dwa bezwen yon enfòmasyon. Yo gen dwa di konsa ke, a, gon bagay, m di, a, gon bagay sa k ap pale la. Sa vle di ke ou sonje, ou sonje ke w te pale de sa a moun. Wi, wi, plizyè moun ap pale de li. Ou oblije pale de li. Men kòmsi, a bon bagay, kòmsi m konnen, kòmsi m antre ladan l, m pa nan mouvman sa yo. Men èske w okouran ke gon nèg ke arete tou pre nan ministè avèk paspò? Jamè, m pa konn bagay konsa menm. Jamè. M pa konn bagay konsa menm. Antouka pa gen pwoblèm. E nou pran nòt, men dam nan site non Kadhafi. Fò m di w, zanmi an pa rele Kadhafi non. Misye gon. Misye pa rele Kadhafi, misye rele egzakteman, dayè misye gon non blan, Dil Steve, Butler Steve. Se Dil la li k sinyati a. Se Dil li pwononse oubyen Dal? Non, non, Dil Butler Steve. Ok. Dil la se li menm ki non de fanmi an. Non de fanmi an. Ok. Epi se Butler Steve. Epi si w vle te alyas, alyas Kadhafi. Non, pa gen. Donk yo tou rele m Kadhafi an, m tou pran non an. Lè yo rele m Kadhafi Junior, m tou vini. Ou konprann? Ok, dakò. Sa vle di ke madanm sa se Kadhafi sa, jisteman Kadhafi sa ke l di li te pale a. Ok? E men dam nan klè li pat gentan bay Kadhafi sa. M pa konn si e ou menm non. Li pat bay kòb di. Li pat gentan bay Kadhafi a kòb la. M pa konn ki Kadhafi. Si e Kadhafi sa oubyen yon lòt Kadhafi, men li di ke li pat gentan bay lajan. Antouka, m renmen mwen mèsi anpil. Monchè sa fè m anpil plezi. Ou konnen sa fè m plezi ke w pase. Li vle di 2 bagay. Mete sa sou silans pou nou oubyen voye moun nan ale. Li vle di 2 bagay. Premyèman, ou di tèt ou ke ou pap vin kite nèg blo w. Ok? E epi ou pap kite kòmsi ou pase lèd. Paske ou vin nan yon emisyon rele Boukante Lapawòl, komisè gouvènman te ka vin mare w la. Alèz. Ou te konn sa tou? Alèz. Non, èske ou te byen sonje sa? Non, depi m te depi m te nan fwod. Depi ou te nan fwod, ou pap janm vini. Depi m konnen m pa nan fwod, men m ap vini. M konnen m pa nan bagay sa yo. Men w ap travay nan ministè a? Non. Jamè. Men sa w ap fè nan ministè a menm? Men sa e zanmi m ki ladann, m ka vin wè zanmi m. Si zanmi m nan vin di, si w gon radyo la, ou di m vin wè w, m ap vin wè w. Non men w la souvan, Kadhafi. Pa souvan, pa souvan. Si m di w pa konnen manti. Men ke tout moun anndan w fè konnen w. Non, yo konnen m, se yon moun kòmsi m fè politik. M pral di w yon bagay. Èske w pa nan ti kabinè DG? Non, pa gen bagay konsa menm. Bon, si m di w pa konnen manti. DG ou te konn bay ti kabinè DG a? Tande, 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 tande. Si m di w pa konnen manti. Si m di w pa konnen manti. 2 fwa sèlman m antre nan biwo DG. Kote w konnen m antre 2 fwa? Pako. Men pa menm nan biwo l m antre menm non. Anndan nan sekretarya. Misye pa konn vin nan ministè. M pa konn vin nan ministè. Li nan biwo m nan. Jamè. Non men fò m di w sa, m ap onèt avè w. Deplasman w lan la vle di yon bagay ekstraòdinè. Non paske pil moun ap rele m. Lè pil moun ap rele w. Paske si w pa pè, non, ou vin nan emisyon sa la. Nou pa gen dwa pè. Tout boulin pa gen dwa pè. Paske komisa, yo te ka vin arete w la. Non, nou pa gen dwa pè. Bon m konnen m dwat. Paske si dam nan te ba w 4000 dola ou pa t ap vini. Non. Men si l te ba w l tou ou t ap pran l. Non, si, bon m pa konnen m fon bag, fò m gon lyen avèk moun nan. Fò m gon lyen avèk moun nan. Non e sa m di w, si l te ba w l tou ou t ap pran l. M pa konnen non. M pa ka pale, si m pa ka pale yon bagay konsa. E m konnen m se yon moun ki dwat. M dwat. Tout bò lakay mwen, tout kote m dwat. Bon bagay. Se konsa li ye. Dwat. Eske tout Kadhafi yo dwat? Petèt nou ka mande Sarkozy. Dwat. Enben, Kadhafi, pa gen pwoblèm non. M kontan wi. Pa gen pwoblèm. Ret la avè nou poko deplase. E Fednel mon cheri, mwen te kontan e fè ti koze sa avèk ou aswè a. E m panse ke dosye sa pap fini piske gen anpil moun, vrèman anpil moun. Mwen m di ke m pral Mete sou silans, deja kòmanse travay sou li, li te deja, m pral anplifye l davantaj epi m pral antre an kontak ak tout enstans ki konsène yo pou m kapab fè limyè bokou plis sou li e pli rapid. Ok, bon bagay. Antouka, e pa gen pwoblèm, mèsi anpil Fednel mon cheri. E mèsi anpil Kadhafi.